Mèsi Senyè. Leve men w anlè pandan w ap di sa. O Jezi, viv, viv nan mwen. Jezi, viv nan mwen. Kite men w anlè nan moman sa, leve men w anlè. Jezi viv nan mwen. Kite men w anlè pou Seyè a kounye a. Pandan l ap touche men w, pandan l ap pirifye men w. Louvri kè w ba li. Si w vle viv nan ou, kite pòt la louvri pou li. Paske li mande w sa. Li di w louvri ba li pou l antre. Ou menm ki santi prezans Bondye nan lavi w, di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. A di ou bon pou mwen Senyè. Ou bon pou mwen Senyè. Avan menm mwen rantre nan lapawòl, m ta renmen legliz la lonje men w nan direksyon kote m ye a, di yon bagay pou mwen. Pafwa ènmi an atake nou anpil. Pafwa nan bagay ki pi senp konsa vini atake nou. Men deviz mwen se rete nan volonte Bondye. Se fè volonte l. Se kite l viv nan lavi mwen. Mèsi dèske ou mande yon bagay pou mwen avèk tout kè w. E tout sa w mande a ke ou jwenn li pou ou tou. Amen. Avan menm ou chita, nou ap mande w kapab louvri Bib ou ansanm avèk nou. Se nan liv Efezyen chapit 4. Efezyen chapit 4. N ap li vèsè 24. N ap fè premye lekti a an fransè. Apre sa, n ap bezwen yon moun pou li pou nou an kreyòl. E n ap chwazi sè Demoncy pou l kapab ede nou nan lòt lekti n ap gen pou n fè yo, pou l kapab ede nou. Glwa a Dye. Nou li nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Nou li nan non Jezikri ki gen tout pouvwa. Et a revêtu l'homme nouveau, créé selon Dieu dans une justice et une sainteté qui produit la vérité. Parole du Seigneur. Yon moun kapab fè lekti sa pou nou an kreyòl, silvouplè? Mwen te mande sa. Pa gen moun ki prè? Se pou nou vin yon lòt kalite moun jan Bondye vle l la. Se pou nou sanble ak li pou nou ka mennen yon lavi ki dwat, ki sen jan verite a mande l la. Jan verite a mande l la. Sa legliz la di? Sa legliz la di? An nou frape yon bon aplodisman dèske Bondye beni nou. Yon lòt aplodisman pou tèks sa a ke l ban nou aswè a. Ba yon lòt aplodisman ki pi fò pou tèks sa. E alafen, w ap site tèm nan pou mwen. Li di, nou dwe viv jan Bondye vle l la. Nou dwe viv jan Bondye vle l la. Se pa jan m vle, se pa jan pastè vle, se pa jan prezidan gwoup la vle, men se ki kòman? Jan Bondye vle l la. Ebyen, pliske selon tèks la, aswè a, nou gen pou n pale avèk ou selon tèks la e tèm lan. N ap pale selon tèm lan e tèks la. Ki di nou dwe viv jan Bondye vle l la. Ebyen, pou nou kore sa, n ap di w gade moun ki bò kote w la, ou pral di yon lòt grenn pawòl pou kore pawòl sa. Ou di l ou dwe konfòme w. Gade, di sa, di ou dwe konfòme w. Pastè. Ou dwe konfòme w. Sa si nou ta pran tèm lan epi nou ta mele l avèk vèsè a, li pouse nou pou nou ta poze de kesyon. Premye kesyon an se poukisa? Dezyèm kesyon an se ki ta vle di kòman? Sa di poukisa mwen dwe viv jan Bondye vle l? Kòman pou m viv jan Bondye vle l? Lapè Bondye avè w. Nou pral wè sa nan vèsè 24 la, Efezyen chapit 4 la. Men pou n reponn avèk premye kesyon an, se toujou nan Efezyen 4 la, vèsè 22 a. N ap bezwen moun pou li pou nou. Efezyen 4, vèsè 22. Pandan w ap chèche l, ebyen premye bagay nou pral wè kòman pou n viv jan Bondye vle l, premye sa l di nan vèsè nou te li pou ou a, nou dwe vin yon moun nouvo selon volonte Bondye. Premyèman, se selon volonte Bondye. Dezyèmman, selon la justice de Dieu. Twazyèmman, selon la sainteté de Dieu. E katriyèmman, selon la vérité de Dieu. Lapè Bondye avè w. Men se pou ki rezon? Se premye kesyon n poze a, se pou ki rezon? Si te gen yon moun ki te prè pou li l pou nou, nou prèt pou n ka tande w, pou n ka avanse. Li di, parapò. Ok, nou sèvant ap avanse. Mèsi. Efezyen 4, vèsè 22. Nou li o non di Pè, e di Fis, e di Sentespri. Se sa ki fè, se pou nou chanje vye karaktè sa a ki t ap fè nou viv jan nou t ap viv nan tan lontan an, vye moun sa a ki te fin pèvèti nèt ak vye dezi l yo ki t ap twonpe nou. Pawòl di Senyè. Sa di, paske nou t ap mennen yon vi ki pa t dakò avèk volonte Bondye, nou t ap viv jan nou te vle. Byen, si jodi a nou vle fè volonte Bondye, pou n viv jan Bondye vle, ebyen, li pral mande pou nou aplike bagay sa yo nou pral mande w la. Paske li gen yon rezon, li gen yon bagay ki atire m. Si n pale de lòm nouvo, se paske te gen yon ansyen lòm. Men ansyen lòm nou fè apwè de li a, se pa ansyen dèske ou gon kantite de ane, se dèske yo gen mwens ane. Men sinon, nou vle refere nou e Labib ap refere l egzakteman de tip de konpòtman ke nou menm avèk ou nou konn mennen nan tan lontan. Jan nou konn aji. Se de ansyen sa a ke aswè a n ap pale. Paske si l gen yon nouvo, paske se yon, sa repete literalman, jan l di a konsa l ye, nouvo se yon bagay ke ou antreprann. Lè w wè nouvo, se tankou se yon bagay ke w reprann ankò. Se pou nan mo kreyòl te ka di ankò. Ebyen sa pouse nou pou n al wè. Li pa di pou vin yon lòt moun konsa konsa non. Li sinyale l, li mete yon aksan, yon aksan sou li. Li di selon volonte Bondye. Sa nou pran an fransè a, li di revèti lòm nouvo kreye selon Dye, kreye selon Dye, kreye selon Dye. Sa vle di sa Bondye ap revele nou aswè a pou n revèti de nouvo a, mennen yon lòt vi a, konvèti a, vin mennen yon lòt vi a, de ki sa l refere nou? Li refere nou egzakteman pou l fè nou panse a jan Bondye te kreye nou. Ki kòman Bondye te kreye w? Bondye te kreye lòm nan pi e sen. Lapè Bondye avè w. Bondye te kreye nou san defo. Alò, si l di pou n reviv de nouvo selon jan Bondye te kreye nou, ebyen se nou bezwen ale dirèkteman se ki kòman Bondye te kreye nou. Bondye kreye nou pòtre ak li. Bondye se vre li fin pran tè a li fè pòtre a, men apre pou nou ka sa nou ye a, pou m ka pale la, pou m ka fè mouvman soti kote m kanpe la pou m deplase, se paske Bondye te soufle souf li nan nou. E si l ap pale de vin, se paske, imedyatman nou ka konprann sa trè klè, se paske nou deplase de pozisyon nou. Se paske nou pa t rete selon volonte l. Men Bondye toujou ap rele nou de nouvo pou l di nou retounen a li menm. Ebyen, aswè a, atravè de gwoup Asodèm, Bondye retounen ap di a chak moun ki la, nou dwe vin yon moun nouvo selon la volonte de Dye. Osinon, l ap di nou, nou dwe viv jan Bondye vle, jan Bondye vle l la. Jan Bondye vle l la, se jan l te kreye nou an. Nou dwe konnen poukisa Bondye te kreye nou. Bondye pa kreye lòm nan pou yon lòt bagay, sinon Bondye kreye nou pou n bay glwa. Premye ki dakò bay Bondye glwa aswè a, bay yon bon amèn. Nou vle w kontinye gade pou nou nan Women 6 vèsè 6 e Kolosyen 3 vèsè 10. E kòm sè Demonstri Papa m te chwazi pou te fè lekti sa yo pou nou an kreyòl, e kòm li pa te la, m espere ke li reprann li. Kolos e Women 6, vèsè 6. Nou vle tande lekti sa a laglwa de Dye. Glwa a Dye. Aplodi Senyè a pou sa l ye nan lavi w. Amen. Women chapitre 6 vèsè 6. Nou konn sa byen, vye moun nou te ye avan an, sa mouri avèk Kris la sou lakwa. Konsa, sa nou gen nan kò nou ki te konn fè nou fè peche a fini. Nou pa esklav peche ankò, se lapawòl di Senyè. Èske nou byen sezi sa? Nou byen tande sa? Bondye pa pase nou lòd la konsa konsa non. Anvan menm li di nou sa, li gon travay li gentan fè la selon Women 6 vèsè 6 la. Li di vye moun nou te ye a. M ka di vye moun mwen te ye a. Mwen konnen ki tip de vye moun mwen te ye, chak moun ki la konnen ki tip moun ou te ye. Kòm nou gon semèn, byen posib nan jou yo gen plis detay ki ka fèt. Men aswè a, san ke m pa rete repete kisa w te ye, ou menm, pèsonèlman, ou konnen ki moun ou te ye. Mwen menm, mwen konnen ki moun mwen te ye. Men Bondye, nan lanmou l, nan mizèrikòd li, li fè yon travay. Li voye Kris sou latè pou l te pran kwa. E nou deja konn sa kwa vle di. Tout chay ki te sou do nou yo, tout mizè nou yo, Kris pran l, li pote l kòm yon fado. Peche nou yo te mete nou dozado avèk Bondye, fè Bondye separe avèk nou. Atravè de Kris, li rekonsilye avèk nou. Kisa l di? Peche ki t ap fè n soufri a, sa k t ap fè nou fè peche tout tan devan Bondye a, ebyen, Kris fini avèk yo nèt. Ki kote sa? Alakwa. Li pa gen rezon ankò pou l ap viv nan peche ankò. Li pa gen rezon ankò pou l kontinye esklav peche. Lè n pale de esklav, esklav se yon sans ou kapab di ou yon sans de pèmanan, ou adapte w a yon bagay malgre w konnen bagay la pa bon, men w rete, w rete, w rete ladan l. Men moun ki fè, ki jwenn avèk Kris, ki rekonèt ke Kris te mouri sou lakwa pou l te kapab peye dèt peche nou yo, epi l pa gen nil rezon pou l rete ap kontinye viv nan peche toujou. Se vre, nou kapab tante. Se vre, nou kapab rive komèt yon erè a kenpòt segonn, moman. Men lè w fin fè yon bagay, ou retounen w fè l, ou fè l, ou refè l ankò, sa sa vle di? Se kòmsi w vin wè l bon pou ou. Se kòmsi peche a vin yon patwon pou ou. Ou menm ou esklav li. Men, aswè a, mwen menm avè w, nou dwe rekonesan avèk Jezi, avèk san l ki te vèse alakwa, avèk mati ke l te pase yo. Se pou mwen menm, se pou ou menm. Ebyen, aswè a, nou pa gen yon lòt fason ke nou kapab garanti, nou kapab rekonpanse Bondye pou kado sa a. Se sèlman viv selon volonte l. E nan Kolosyen 10 e 3 vèsè 10, li kontinye ap pale avèk nou toujou. Pa bliye, se kòman mwen avèk ou nou ka viv selon volonte Bondye. Nou ka viv pou Bondye. Se rezon sa yo n ap ba ou. Nou ba ou yon premye rezon deja, Sentespri pral ban nou yon lòt rezon ankò ke m avèk ou. Kolosyen 3, Vèsè 10. Vèsè 10. Kounye a, nou tounen yon lòt kalite moun. N ap chanje jouk n arive sanble ak Bondye ki kreye nou an pou n te ka konnen l nèt. Kounye a, nou tounen yon lòt kalite moun. N ap chanje jouk n arive sanble ak Bondye ki kreye nou an pou n te ka konnen l nèt. Amèn. Objektif la, se retounen sanble ak Bondye. Lè n pale de sanble ak Bondye, sa pa vle di se pòtre m egzakteman. Sa, se pa sa Bondye vle di la. Se sèl sa l te vle di, mwen ap retounen repete pawòl la ankò. Paske fòm li te ban nou an, se vre, kèk la, jan sa ka ye a, nou toujou rete menm fòm lan. E pa vre? Figi nou toujou rete menm fason an, nou toujou gen tout sa yo toujou la. Men Bondye ap pale de konpòtman nou. Se ke nou dwe sanble avèk Bondye nan konpòtman nou. Nou dwe sanble avèk Bondye e jan ke n ap trete moun ki bò kote nou yo. Nou dwe sanble avèk Bondye menm jan Bondye gen renmen pou ou, mwen l ap mande nou pou nou gen renmen pou moun ki bò kote nou yo. N a fè Bondye avè nou. Paske renmen Bondye a te pouse l voye sèl Pitit li a, Jezi Kris, sou latè, pou l te kapab pran tout chaj nou yo, pote sou do l, pote sou yon lakwa, e desann pi fon nan latè a avèk li, e pou l te retounen moute ankò, e non sèlman l moute, li viv avèk nou, men li gen yon pi gwo pwomès pou nou. Men kiyès moun ki va gen pou viv pwomès li te fè nou an? Se moun k ap viv jan? Se moun k ap viv jan? E sa fè aswè a mwen di w, ou dwe konfòme w pou viv jan Bondye vle a. A di, lè m di konfòme w la, ou dwe pran yon desizyon, ou dwe pran yon pozisyon. Se tankou ke ou te ka vin legliz la pou moun gade w, se pa konsa w ye a. A gen konfòme w. Sòf ke rad ki sou ou a pa konsa l dwe ye, ou dwe retire l al gade nan glas la ankò. Se sa menm Bondye vle di nou aswè a. Se vre ou ka gen anpil tan nan levanjil, men pou fè yon ti regade w ankò, regade konsyans ou ankò, èske an reyalite w ap fè volonte l? Se viv selon jan Bondye te kreye nou an. Sa di se retounen gen imaj de Dye nan nou menm ankò. Lapè Bondye avè w. Konbyen moun ta renmen gen imaj Bondye nan li? Li enpòtan. E sa fè Bondye plezi anpil pou l wè imaj li nan mwen, pou l wè imaj li nan ou menm. E dezyèm bagay la, li di, se viv selon lajistis de Dye. N ap gen pou referans, se toujou nan Women 6 vèsè 20, Matye 6 vèsè 33. Kisa jistis ye? O kisa jistis ka fè? E depi w wè mo jistis, li gen yon lòt bagay ki dwè la. N ap wè sa ki rele jijman. Depi w wè jistis, pou gen jijman fòk li gen yon jij. E pou l gen jij la, fòk gen moun ki gen pou vin rann kont, pou rakonte kòman sa te ye. E pafwa tou, ou konn bezwen yon avoka, paske gen kèk dosye, gen jij ki p ap asepte pou se ou k ap pale, fòk gen yon avoka la. Ebyen deja, Bondye deja kanpe kòm jij pou fè jijman. E konbyen moun ki gen Jezikri la? Jezi, kisa Jezi ye pou nou? Jezi ap kanpe pou nou kòm avoka. Sa vle di, apre jijman, gen de bagay ki kapab prezante. Kisa l ye? Sòf ke ou libere oubyen ou kondane. Men byennere pou chaken de nou ki chita la a, ki dakò pou viv jan Bondye li menm li vle, ebyen ou deja gen yon avoka ki si. Yon avoka ki sèten, ki p ap pèdi pwosè e ki pa janm pèdi pwosè. Èske w kwè sa? Konbyen moun ki gen avoka sa a? E aswè a mwen envite, si toutfwa ta gen yon moun ki poko gen avoka sa a, pa soti la san ke ou pa gen avoka sa a. Paske mwen di ou, gen jijman ou p ap ka prezidan ladan pou kont ou, fòk ou gen yon avoka. E nan jijman pa nou an, pa gen lòt avoka imen k ap ka prezante esèpte Jezikri. E gen yon lòt twazyèm moun, pèsonaj, w ap bezwen ankò, ki gen jijman ki konn rive nan yon kafou, jij la konn bezwen yon moun ki pou bay yon temwanyaj pou ou. Se kiyès? W ap bezwen Sentespri ki pou temwanye pou ou. Lapè Bondye avè w. Pandan avoka w plede pou ou, ebyen Sentespri la l ap temwanye de ou menm. Pandan akizatè a la, l ap di men tèl lè, men tèl lè, men kisa w te fè. Men Jezi pral di, Papa, chonje mwen te mouri pou li. Je Sentespri pral kanpe pou l di, Se vre l te fè tèl bagay, men m te la lè l te vin, lè li te mande w padon. Èske w gen eleman sa yo bò kote w aswè a? Ou bezwen gen Sentespri pou temwanye pou ou. E w bezwen gen Jezi kòm avoka w. Nou ta vle tande tèks la a la glwa de Dye. Vèsè 20. Lè n te esklav peche a, nou pa t gen okenn obligasyon pou n te fè sa ki dret. Lè nou te esklav peche a, nou pa t gen okenn obligasyon pou n te fè sa ki dret. Amèn, amèn. Nou ta vle di, lè n te nan lemonn nan, lè n te deyò a, konsènan de bagay nou pa t gen obligasyon pou n te fè paske n t ap mennen yon vi konsa konsa. Yon vi ki pa t regade nou. Sa di nou fè byen, nou fè byen, nou fè mal, nou fè mal. Konsi, men kounye a, wi, nou gen yon obligasyon. Si n dakò pou n pote non Kris, si se kretyen oubyen kretyèn, nou gen yon obligasyon pou n viv jan Bondye vle. Moun ki deyò yo, nou pa gen obligasyon pou n rale zòrèy yo, pou n korije yo, pou n di yo pa dwe kanpe la. Men ou menm ki chita la, ki dakò pou mache avèk Kris la, ebyen se nòmal, anpil fwa, pastè Esther gen devwa pou l rale w, pou l di kote yo mal kanpe. Lapè Bondye avè w. Ou pa gen pou fè kòlè pou sa, paske se travay li, li dwe fè l. E nou youn dwe ap veye sou lòt. Sa fè nou youn dwe veye sou lòt paske nou youn renmen lòt, nou youn sansib pou lòt. Si w wè frè w la, sè w la p ap veye sou ou, se paske l pa gen renmen pou ou. Se paske l vle tout pou li, sa e sove a vini, ou mèt rete depi l ale. Men renmen an, lè w gen renmen an nan ou menm, renmen an toujou pouse w pou w pataje. Renmen an toujou pouse w, sa w genyen an, ou ta vle yon lòt moun genyen l tou. Si w gen yon zanmi, w achte yon rad, ou wè l bon pou ou, ou konseye l, di a, fè tèl bagay tou non. Ou toujou bay bon konsèy. Men si w pa gen renmen, sa pa regade w. Men chonje, lontan sa pa t regade w, men jodi a, sa regade w, paske n ap viv ansanm pou Kris la. Nou yonn dwe kenbe men lòt pou nou avanse ansanm. E se sa ki plis manke anndan legliz jounen jodi a, se jwenn yon moun pou kenbe men w. E si nou yonn pa kenbe men lòt, li ka difisil pou n avanse, paske ènmi an li fwajil. Si nou yonn pa ankouraje lòt anndan gwoup la, li ka difisil pou n reyisi. Paske ènmi an, li p ap sispann atake nou. Se misyon l. Pandan li menm l ap konpli ak misyon l lan, e ou menm, èske l nesesè pou w rete kwaze bra w? Non. Nou pa ka kwaze bra nou. Nou yonn dwe ap ankouraje lòt. Nou yonn dwe ap ede lòt. Nou yonn dwe ap bay lòt konsèy. Sa se fason pou nou kapab viv. E pa gen, e lè n ap viv pou Bondye, Bondye li menm, l ap rann nou jistis. Lè l ap rann jistis la, pa gen wout kwochi. Jistis nan mond sa a, li gen peye kòb anba. Pafwa se pa fò ou rive devan jistis la, ou te gentan genyen deja. Men jistis Bondye a, se yon dwa ke li pa gen kwochi ladan l. Jan sa te ye a, se konsa l ap pase. E pa bliye, pandan Bondye ap chouchou nou konsa, e li gen pou jije nou selon jan ke mwen menm avèk ou n ap viv nan mond sa. Lapè Bondye avè w. Nan Matye 6 vèsè 33, li kontinye pou ban nou kondisyon nou dwe viv la. E pa bliye, se pa jan nou vle l, men sinon, se selon volonte Bondye, jan Bondye vle l la. Ou ka di pou nou, sè Demosi. Pito nou chèche bay bagay peyi Wa ki nan syèl la premye plas nan lavi nou. Chèche viv jan Bondye vle l la avan. Lè sa a, Bondye va ba nou tout lòt bagay sa yo tou. Nou dwe viv jan Bondye vle l. Men sa l mande wi. Viv jan Bondye vle l la avan. Volonte Bondye dwe fèt nan nou avan, se pa apre. Se pa apre, Bondye an premye. E lè ou bay Bondye premye plas nan lavi w, gen bagay mwen menm avèk ou nou pa bezwen fòse pou yo. Bondye ap pran kontwòl yo. E l deja pran kontwòl yo deja, depi w kwè sa. Men li vle pou nou bay premye plas nan lavi nou. Se menm sa vèsè a e tèm nan di la wi. Nou dwe viv jan Bondye vle l la. Sa mande pafwa pou menm ta bliye tèt ou pou fè volonte Bondye. Paske lè nou wè tèt nou twòp, le peche fè volonte Bondye. Paske lespri w ka di fè tèl bagay pou yon moun. Yon egzanp, ou gen 100 goud nan men w, lespri w di w pa yon moun li, men se sèl ou gen premye bagay ou di, kisa m pral pran? Men anpil fwa, lè Bondye di w fè yon bagay oubyen bay yon bagay, li gentan gen yon lòt rezèv pou ou. Lapè Bondye avè w. Mwen sonje yon pastè ta banm istwa mwen kwè li pa kwè non li mouri ase lontan. Yon lè li t on ti kòb trè piti men kwè lontan 100 goud 200 goud ka fè yon konpa. Epi yon vwa nan zòrèy li pote l bay entèl, pote l bay entèl. Men yo pa gen lòt espwa ankò se kòb la se achte yo pral achte pou fè manje. Li pran madanm li, yo pran moto, yo pa rete Jan Labib, paske yo se te Maranata. Yo pral fè konpla. Lè rive nan semafò la pou yo vire agoch, vwa retounen di l menm bagay ankò, pote kòb la bay entèl. Men moun l ap vwa site pote kòb la bay la, moun nan rete sou tou a. Epi li di moto poch lan, ale tou dwat. M pa raple m byen men sòf 100 pèso oubyen 200 pèso konsa li te gen nan men li. Epi l rive, li frape pòt la, epi sèvant lan te sou jenou l, li t ap mande Bondye kichòy. Sèvant la leve tou kagou, epi li ouvri pòt la, epi li salye l, epi li menm li annik lonje 200 goud la, epi li retounen. Men gras pou li tou, madanm nan tou se yon madanm ki te kretyèn tou, paske gen fi la, depi nan wout la la, gwo tchòkòt ap pete. Sa se yon gras Bondye ka fè yon moun lè l ba w yon mari nan levanjil e lè l ba w yon fi tou ki nan levanjil, ke li kapab konprann lè Bondye ap fè yon bagay. Fi a pa di anyen tou, yo retounen. Nan kèlke è de tan apre, epi yon moun vin lakay li pou al pote yon biyè 500 pèso ba li. Epi li pral pran moto, l al fè konp la. Lapè Bondye avè w. Sa nou, se lè n ap plode bay Bondye premye plas. Sa vle di nou pa dwe goumen ak vwa Bondye. Lè se vwa Bondye k ap pouse w pou w fè yon bagay, menm si li ka koute w chè, ou mèt fè l, paske Bondye li di, depi w bay premye plas la, lòt bagay yo ap vin kòm degi. Nou te di tou, dezyèm bagay la, se viv selon la justice de Dieu. Pèt gen anpil moun ki an prizon, men ou bezwen yon jij k ap bay jistis. Ebyen, jij n ap pale w la ki bay bon jistis la, li pa yon lòt, se Jezi l ye. Chèch menm nan makouti w aswè a. Se Bondye. Men ou bezwen avoka, avoka a se Jezi. Ou bezwen yon temwen, temwen pa yon lòt ke Sentespri ou bezwen bay plas nan lavi w. Ebyen, tout sa yo, depi w deja genyen yo, ou mèt kwè w ap jwenn jistis ou. Kote w ye a, w ap libere. E gen moun, anpil nan nou deja, nou la se paske Bondye libere nou deja. Paske Bondye te gen nou an kaptivite. Bondye libere nou. Yon sèl bagay, kenbe libète nou an. Pa bliye moun ki libere nou an. Pa bliye avoka ki te kanpe pou ou a. E pa bliye moun ki te sèvi w kòm temwen an. E twazyèm bagay ou bezwen, twazyèm bagay ke nou jwenn anndan vèsè a ke w ap bezwen, se viv nan sentete. Sentete a vle di viv nan fidelite. Mwen menm avèk ou, nou pa dwe ap chanje pawòl. Maten nou di yon pawòl, pita nou di yon lòt. Viv nan sentete, se mennen yon lavi ki pi pou Bondye. Lè Bondye gade l, lè li gade w, pou li reyèlman kontan ke l wè imaj li nan nou menm. Pou Bondye wè l vrèman, nou sanble avèk li. Viv nan sentete, se pa tout tan pou n ap pale mal de yon lòt moun, pou n ap pote fo jijman. Viv nan sentete, se pa tout tan pou n ap siye kò nou. Se pa tout tan pou n ap kite ènmi ap mennen nou kote l vle. Men moun ki dwe mennen nou an, se Sentespri pou ki te gide lavi nou. Nan Women chapitre 6, vèsè 22, Women premye vèsè 4. Nou dwe viv nan sentete. E kòm mwen di w, nan semèn nan m espere ke Bondye ap kontinye pote plis presizyon, plis detay nan sa petèt nou ka pase sou li an gwo. M espere ke ou pa pèdi ni yonn nan jou sa yo ki rete devan w. Lapè Bondye avè w. E n ap pran 3, katriyèm bagay la. Ki se laverite. La sentete, laverite. Se sa menm vèsè a di. Selon jistis, selon sentete, selon laverite. Se kesyon sa m te poze. Kòman mwen avèk ou, nou dwe viv jan Bondye vle l? Se selon jan Bondye kreye nou, 1, selon justice de Dieu, selon sentete, selon laverite. Selon laverite, nou gen kòm referans Efezyen 4, toujou menm kote a nan vèsè 25 la. E nan Jan 8, vèsè 32. Menm si nou pa li Efezyen an, men n ap li Jan 8, vèsè 32 a kanmenm. E se dènye vèsè n ap gen pou n li pou moman sa a. Lapè Bondye avè w. Jan 8, vèsè 32. Glwa a Dye. Di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Li di, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchit. Lapè Bondye avè w. Kisa l di verite a fè? Sa l di verite a fè? Premyèman, nou dwe konèt verite a. Se pa sèlman konèt li non, men sinon m ap di nou, se viv dans la vérité. Sa vle di, verite a, lè w ap viv nan verite a, verite a dwe afranchi w, verite a ap travèse w, sa vle di, verite a ap yon tankou yon limyè k ap briye nan ou menm, depi yon moun wè w, l ap wè se yon fanm serye k ap vin la, yon òm pawòl k ap vin la. Men, ou konnen w konn fè manti sou moun, depi w ap, men manman landjèz la wi, men papa landjèz la. Men si Bondye mande pou n viv selon volonte, èske Bondye li menm se yon mantè li ye? Non, Bondye pa yon mantè. Bondye pa janm fè manti sou moun. Èske Bondye konn fè moun abi? Non, Bondye pa janm fè moun abi. Èske mwen menm avèk ou, si n ap fè volonte Bondye, èske nou ka fè abi? Èske nou ka fè manti sou moun? Si yo toutfwa yo ta rele nou pou n al sèvi kòm temwen nan yon tribinal, èske nou, poutèt lòt moun nan ban nou yon ti kòb anba oubyen poutèt li zanmi nou, ki sa w fè? W ap oblije bay manti a? Non. Si toutfwa ou p ap fè volonte Bondye, wi w ap bay manti a. Men si ou se yonn k ap fè volonte Bondye e ki deside fè volonte Bondye, ou p ap bay manti pou kèlkeswa moun nan, pou kèlkeswa lajan ke yo ta ba w la. Ebyen, aswè a, chè byeneme, se ak dènye grenn vèsè sa a n ap kite nou, se viv selon laverite. E laverite a ap viv nan nou. Paske Kris se verite a menm ke l ye. Yon moun k ap viv, k ap swiv Kris, yon moun ki depan de Kris, ebyen verite a dwe nan ou menm. Sentespri nan ou se verite li ye. Ou pa wè pafwa lè ènmi an pouse w fè yon bagay ou pa dwe fè, men apre fò konsyans ou repwoche w pou wè sa w fè ou pa dwe fè l. E si w wè ou la, ou se manm legliz w ap pran lasentsèn, ou se yon manm gwoup, w ap chante pou Bondye, w ap jwe enstriman pou Bondye, epi w ka fè moun kenpòt bagay, sa pa gade w anyen, aswè a m ap di w, retounen vin jwenn Bondye. Bondye ap rele w. L ap rele w paske li pa vle w rete kote w ye a. Bondye pa ta vle nan moman jijman an pou mwen menm ki kanpe la, ou menm ki chita la, pou l ap di w, ale nan dife kote l te rezève pou Satan Ledyab la. Paske lanfè, Bondye pa kreye l ni pou mwen ni pou ou menm, men li kreye l pou Satan Ledyab. Ebyen, moun ki pral nan lanfè, se moun ki fè zèv Satan. Men tout moun ki dakò fè zèv Bondye, Bondye rezève yon lòt plas pou nou. Kote Kris pral di, Bon sèvitè. vin fete avèk mèt ou. Kote Kris pral vini pou di vini, ann al kote m te prepare pou ou a. Paske chak moun ki nan levanjil chonje ke Kris di, m ale, m al prepare yon plas. Lè m a fin prepare l, m ap tounen vin chèche nou. Kote m a ye a, se la w a va ye tou. Li pa fè yon distenksyon la non. Men sof ke se ou menm ki kapab limite tèt ou. Èske ou ka antre, èske ou pa ka antre? Èske ou prale, èske ou pa prale? Men aswè a, selon Efezyen 4 vèsè 24, Bondye ban nou tout sa nou bezwen pou nou ka antre nan wayòm nan avèk Kris. Tout sa nou dwe fè pou nou kapab gen lavi ki pap janm fini an, se viv selon volonte Bondye. Ou bezwen genyen eleman sa yo nou di w la aswè a, se viv, rete jan Bondye kreye w la, viv dans la justice de Dieu, viv selon la sainteté de Dieu, viv selon la vérité de Dieu. Ke Bondye beni w.